Yeah! Zanmi YouTube, Facebook mwen yo, nou konnen li pa lòt ke Kalibrezo 1000 fot TLGB. Men travay la, ou konprann sa m vle di nou an. E m te di nou jodi a m gen pou m douko 3 machin. Men mwen fè 2 an atandan. Ou konprann? Sa se youn mwen fè e ki gentan douko, lòt la m poko, lòt la m gentan douko yon lòt ankò, m pral moutre nou sa. Sa ankò l douko jodi an. E se 2 pyès, e m gen youn mwen poko douko. Sa poko douko an. E men sa poko douko an. Paske penti lan pran yon ti reta, m ap tann penti an paske l pran. Mwen di nou sa deja, e nou konnen Kalibrezo 1000 fot TLGB desde Chile. M ap travay, m ap sèvi nou. Mwen m toujou ba nou konsèy, kèlkeswa kote nou ye, n ap viv Chili, n ap viv Gwadloup, n ap viv Giyàn, n ap viv kèlkeswa kote w ye an, pi bèl bagay ki pi bon nan lavi w, se aprann yon metye, paske eksperyans granmoun nan se nan tèt li li ye. Kèlkeswa sa w bezwen fè nan lavi sa a, si w pa gen yon bagay nan tèt ou, bagay sa ou gen nan tèt ou an, ki se yon bagay ki pozitif, yon bagay ki hors sosyete an, yon bagay ki anndan sosyete an, kote ke ou kapab viv avè l, ou kapab fè lòt moun viv ansanm avè l. Mwen menm, pou tout Ayisyen, gen yon pakèt Ayisyen, lè yo rive Chili, gen ladan yo ki te gen pwofesyon, gen ki pa t gen pwofesyon. Men sa te, yo te kritike yo anpil ladan yo, paske lè yo te rive la, gen ki pa t ka travay, se akoz de pwofesyon ke yo pa t genyen. E mwen menm m toujou di sa, zanmi m yo, m toujou di nou aprann. Si nou vle aprann, aprann. Jounen jodi an, Kalibrezo t ap travay yon fason kote ke li t ap travay pou l fè lajan e li t ap aprann tou. Jounen jodi an, sa ke m aprann nan, li fè m santi ke e ban m anvi pou m aprann plis toujou. Paske, dè ke ou gen yon non, oubyen ou gen yon renome, renome ke ou genyen se yon bagay pozitif li ye. Imajine w ap gen yon pakèt granmoun k ap rive sou ou. Lè m di w granmoun nan, sa vle di, e pa kesyon de laj ni de kò fizik. Lè m di w granmoun nan, se yon pakèt, gen yon pakèt moun ki etidye, yon pakèt moun ki gen pwofesyon, yon pakèt moun ki gen enplesa, yon pakèt moun kòmsi ki se antreprenè k ap travay, ki bezwen de pwofesyonèl ki pou travay. Èske w konprann? Tankou mwen menm, se yon bèl pwofesyonèl ke depi m Chili m ap travay e m ap aprann tou. M aprann fè 2 zan m ap aprann travay, travay sa. Apre sou 3 zan, lè m pral gen 3 zan m al fè eksperyans, jounen jodi a men kiyès mwen ye, w konprann? Apre 5 an. E m ap di nou sa, zanmi m yo, e Kalibrezo li ye 1000 fot TLGB desde Chili, e aprann pou n aprann, epi n ap wè kisa aprann la li menm li ye pou nou, oke. N ap wè nan lòt videyo ankò, paske se chak jou m ap mete yonn oubyen de videyo, sa ka rive m met 3 videyo tou. E m gen yon machin la k ap prepare la tou, m pral fè videyo pou m ka montre nou li tou, w konprann sa m vle di w lan, paske bagay yo e konsa yo ye, se travay li ye, se aprann li ye. N ap gade sa, sa li menm, l ap prepare la, m bezwen l pou m bagay. Sof ke li poko prè, e li m ap tann. Bon, n ap wè nan lòt videyo ankò.